Chak moun nan lavi, blòdè ou pa, ti jèn oubyen papa, gon moun ki ba l on vi, ki ba l on vibe, mete l opa. Ti jèn, ti jèn. Bebe, jodi a la, m vin la pou n ka diskite de choz kòmsi k vrèman ki gen enterè ni pou ou ni pou mwen. Pa kont, pa gade dread nan tèt mwen, fason krèk kòk yo ye a pou w panse m se yon bebe. M se yon jèn gason sèt, men m aji tankou yon lepè. E m vle fè w yon sipriz. E m vle gen w pou lavi. Ayayay. Tanpri, m ap priye w. Mabouyi ponn zandolit kale cheri. Tanpri, fè yon fason pou w met ti Antwàn mwen nan jilbrèt ou. Ou se tout mwen. Mwen renmen w. Pwomèt mwen, kèlkeswa sa k pase, ou p ap janm separe ansanm avè m. Cheri, m pwomèt ou sa. Pa gen anyen nan monn sa ki ka separe nou. Ou seryez? Wi. M fè w konfyans wi. Èske w seryez? Kote w pral la? Pou 3000 pèso a, m ap ba w yon bag ou refize l. Nan Chili w ap viv wi papa. Sa k Chili a? 3000 pèso sa, ou konn sa l ap fè? M ap mete 1000 pèso bik pou m al travay demen si Dye vle. M ap pran 1000 pèso sopapiya, lòt 1000 lan pou m sere pou frigo. An e sa w fè? M gentan wè nou wi, bann fanm Chili sa. Ou wè si w pa t sot Dèlma konnen w sot Kafou kanmenm. Bann nou tout se menm. Men m jete bag la, si w vle wa vin pran l.